Nan peyi Brezil, byen presizeman nan vil Rio de Janeiro, ebyen genyen yon plaj ki rele Copacabana, ebyen bò plaj sa yo antere anpil moun e moun sa yo ki mouri alè de maladi a, ebyen enfòmasyon yo fè konnen gen yon santèn de kav la, oubyen yon santèn de tonb, ebyen tonb sa yo yo menm ta sanble dlo genlè antre anba yo, ebyen bagay yo pa twò bon. Epi yon lòt kote, nan peyi Etazini, ebyen enfòmasyon yo fè konnen gen anviwon 300 jounalis la, ebyen jounalis sa yo, yo menm yo arete yo, Donald Trump fè konnen, ebyen se paske jounalis sa yo se de jounalis k ap bay fake enfòmasyon, pou kouwè l ye la, yo anba kòd. Pou plis enfòmasyon, ret branche, m pral esplike w. Bonjou, bonswa le mond. Jodi an, mwen kontan rejwenn nou nan yon lòt videyo. E mwen di mèsi avèk ou menm ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki pataje videyo yo. Ou menm ki fèk rejwenn mwen, non an se Pierre Richard, bon jan enfòmasyon si w pa t konnen. Ebyen, jan nou wè l nan tit la, m ap rantre nan videyo a. Ebyen, nan peyi Brezil la, nou konnen Brezil la ki pase avèk yon nonb de 40 mil mò prale mezanmi, bagay yo vrèman di nan peyi Brezil. Ebyen, genyen yon santèn de kav la, ebyen kav sa yo menm, ta sanble dlo antre anba yo nan Rio de Janeiro, kav sa yo ki ta tou prè yon plaj. Mwen envite nou swiv avèk mwen. Agora, o presidente da República precisa entender que o povo está amargando um dos momentos mais difíceis da sua história. Milhares de pessoas mortas, famílias enlutadas, desemprego, o fantasma da fome rondando os lares dos moradores de favela. E o que esperar de um presidente da República num momento como esse? Expressões de esperança, de solidariedade, sobriedade, direção. E a regularização fundiária das áreas da nossa região. Essa é a razão. Deus te abençoe. Muito obrigado. 8 milhões entregados. Além dos informais. Manifestação aqui hoje é para que a gente lembre, cobre as autoridades uma posição firme e de autoridade, porque as autoridades estão agindo como crianças, infelizmente. Mas a gente quer que elas ajam como autoridades, para que essas vidas, mais covas não precisem ser cavadas, para que mais vidas possam ser preservadas. Epi yon lòt kote, nan peyi Etazini, mezanmi, ebyen, genyen anviwon 300 jounalis la, yo mete yo anba kòd, ebyen, Donald Trump li menm, ki pale, ki fè konnen ke jounalis sa yo, se jounalis k ap bay manti, ebyen, pou kouwè l ye la, yo anba kòd. Mwen envite w swiv avèk mwen. À Minneapolis lorsqu'il a été violemment mis au sol et gazé par les forces de l'ordre. Et son cas est loin d'être isolé. Partout aux États-Unis, des journalistes ont été arrêtés. D'autres ont vu leur matériel détérioré, comme ce caméraman australien. Et certains ont raconté leur expérience sur Twitter. We identified ourselves as press and they fired tear gas canisters on us at point blank range. I got hit in the leg. I'll post a photo of that. Nick Watters est journaliste pour le site d'information Bellingcat. Depuis le 31 mai, il répertorie sur Twitter les attaques et les arrestations de journalistes aux États-Unis. I don't think the police are receiving orders to attack journalists. What I do believe is happening is that the President of the United States has created a culture in which journalists, the media, are viewed as, in his words, the enemy of the people. And so therefore it becomes more acceptable to attack them and to use them as a target. But they can make anything bad because they are the fake, fake, disgusting news. That means that other journalists become more scared to do their job. And this means that the public is less informed about what is happening around them. So the action by law enforcement in the United States directly affects the kind of information that the public receive from the Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a. Mwen swete nou byen konprann e m ap di nou, ou menm ki pataje videyo sa a, mwen remèsye w ankò yon fwa. Ebyen si tout fwa ou poko abòne, abòne avèk chanèl la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.